Ti mesye yo. Oh, dyaspora. Poze. Poze. Yeah. Sa k pase la menm jodi a? Non, m pase la jodi a pou m mande nou jodi a ki jou li ye? Jodi dimanch, oh, ou konn sa monchè, jou wikenn nan. Jodi dimanch? Wi. Ou si? Wi. Wi. Yeah. E men la si lòt dimanch, jodi a gen yon videyo k ap lage jodi a wi. Kiyès li ye la? Kiyès li ye la? Sou chanèl frè Enol la. E vre? Big Val. Ban m tcheke pou mwen. Ban m tcheke pou mwen. Ti mesye. Yon Samy. Oh, mon ami Samy. Poze, poze. Se gakè sa fò nou kite l. Mesye, yon telefòn pou 3 nèg. Ann klere, mesye. Wi, misye sou moun wi, men. Tan modèn mesye, fò nou pran stil nou. N ap mouri, wi, n ap mouri. Pou sa m merite lanmò la, mesye. Oh, adje nèg. Ou pa konn sa k ap jere a monchè. Monchè se yon feyton n ap tcheke la. Ki feyton li la? Enol Val e Positivité. Se jodi a yo di feyton an lage, n ap tcheke. Nou te gen avètisman sa pou nou te fè, konprann, e tout fan yo. Se vre. Paske gen yon enkonvenyan, feyton an p ap ka lage jodi a. Sa fè sa. Ou. Sa k pase? M panse Big Val gen pou l pase la, l ap bay tout detay de sa k pase a. Ok. Ah, dakò. Ok. Bon, mesye m yo, kòman nou ye? Sa k gen la Big la? E Big la wi. Nou konnen mesye. Direktè! Sa k gen la? Ok. Men viktim nan wi. Sa k gen la viktim? Bon, se w ap fè aktyalite menm. Nèg yo t ap soufri la wi Big la. E wi nèg yo t ap tann nèg yo sot ap pale feyton an nèg yo t ap chèche la. Monchè, fò m di nou byen, feyton an p ap ka lage jodi a. Rezon, rezon, rezon. Se gen yon ti pwoblèm, ou konprann. E fò m di w, nou te sòti lè pou nou lage feyton an e nou jwenn konpitè a ban nou ti pwoblèm antre videyo yo, fòk se yon retravay nou fè ankò. Alò sa koz ke travay la pa ka kontinye konsa, fòk nou prepare nou pou nou mete yon bon travay, paske m konnen nou gen moun dèyè nou, pa vre? Sa ye. Yeah, Pitit kòman ye? Bon, ou pa kontan menm. Bon, sa misye gen kout konsa mesye. Gen lè gen sapat ki papa, gen sapat ki papa. Alò, e pa talè m ap di sa papa. Misye kout anpil, misye san pa. An nou bay piti a vag. An palan, ou konnen se pa sèl yo menm ki fan. Fò nou kite yon mesaj pou tout fan ki t ap tann videyo a. Ou wè sa m di w lan. E, a vle di. Tout moun ki tap tann video a, tout fanatik nou yo nou eskize oprè de nou paske nan chak ka gen yon sikonstans, se yon enkonvenyan ki koz video a pap ka lage, jis pran ti pasyans nap jwenn bagay pozitif kap tonbe sou nou a la pwochèn. Ok e kameraman limen sou mwen. Sa e Big Val, tout moun konnen l deja. E fò m di w klè, e n ap travay, n ap travay an long an laj. Pa bliye chak moun gen yon kreyon pou n trase chimen. E menm si w wè kreyon pa w la poko rive, konnen Bondye ap fè prent li pou ou. E fò m di w byen, e nou t ap travay an long an laj pou nou te pote yon bagay serye pou ou. E nou gen yon ti kras pwoblèm, yon ti kras pwoblèm. Men trè byento, n ap ba w pozitivite nimewo 2 a k ap vini. E kenbe la, e m kwè tout moun ki t ap ret tann nou, Pa dekouraje, kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye ban nou like Big Val. Baw. Lè w fin gade videyo a, ba nou yon like. Si w potko antre nan fanmi an, se moman pou w abòne, epi pou w ka resevwa notifikasyon pwochen videyo n ap lage yo.